Bondye beni nou fanatik nou yo. Mwen renmen nou, mwen anbwase nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye? Èske nou byen? Bon, m ret kwè nou trè byen, malgre e pandemi an l ap kontinye fè travay li, men jiskensi n ap di Letènèl, nou ba l glwa, ou konprann? Nou bay Bondye glwa paske li fè nou gras, nou toujou la. E l fè gras tou, e nou pa enfekte tou nan maladi. Sa se yon gwo gras ke l fè mwen menm ansanm avèk ou. E w ap wè ou ka remake ke nou bay yon vrèman reta nan travay ke nou t ap fè a. E se pa poz ke nou te pran, se chanèl la ki gen yon pwoblèm, nou elimine lòt chanèl la, kounye a nou gen yon nouvo. Kounye se avèk nan nouvo sa a ke n ap travay. Sa vle di ke menm lè ou ta wè lòt la li ta moute sou telefòn ou, ki se Fresnel Agneau a, e li p ap, alò mesaj yo k ladann nan, l ap toujou itil paske pawòl Bondye a, li p ap janm fini. Èske nou konprann? Enben sa ke m kreye koulye a la, ki se Fresnel Prod, si w ta make e sou e chanèl ou a sou YouTube, w al make Fresnel Prod, enben w ap wè li ap moute ki se chanèl nouvo a. Ladann ou kapab abòne, ou kapab like, ou kapab pataje videyo yo. Paske sa se yon ti prezantasyon ke n ap fè w e nou poko kòmanse travay, nou pral kòmanse e travay paske Bondye ban nou souf de vi a, nou pa dwe rete de men kwaze pou n pa travay pou Lesenyè. Sa vle di ke nou dwe travay paske an retou Kris la pral mande nou yon kont. Li pral di kisa ke nou te konn fè lè ke nou te sou tè a. Se sa k fè pandan ke nou jwenn pòtinite a, nou gen souf de vi a, li ban nou, Mèt la prete nou favè li, enben n ap pataje pawòl la ansanm avèk ou. Pandan ke mwen m ap pataje l ansanm avèk ou, ou menm tou w ap pataje l ansanm avèk yon frè w, ansanm avèk yon sè w, jis pou nou kapab beni dan Lesenyè. Tout moun ki la, m panse nou kouvri anba gras Bondye. Kèlkeswa moun ke w ye a, kit ou te gen Kris ou pa t gen Kris, ou kouvri anba pouvwa Bondye. Men yonn nan bagay ke m ap toujou di w, pa bliye pou pa fè erè sa a. Ki erè ke l ye? Mouri san Jezi Kris. E ou menm k ap tande m la, si ta koz ou wè w pa ta ko gen Jezi Kris nan lavi w, pwofite pran Jezi Kris. Ou ka konstate, jan w wè mond la ap prale la a, ou wè kòman 2020 sa l te pote pou nou, jiskaprezan nou poko konnen 2020 kisa l ap pote toujou. Paske nou nan yon tan ki se pwofesi k ap akonpli. Se sa k fè, pa fè neglijans, mwen envite w e asèpte Kris kòm sovè pèsonèl ou. E ou menm ki gentan nan Kris la deja, nou envite w pa ret de bra kwaze, kontinye travay, kontinye lapriyè, e konsa lè Kris la va vini pou n al kontre avè l. Ou konprann? Se yon bagay k ap vrèman bèl, men se pou moun ki kwè nan Bondye. Se sa k fè, mwen salye nou ankò, e m salye prezans Bondye e nan lavi ou, e ou menm ki se yon pè de fami, nou salye w, ou menm tou ki poko yon pè de fami, nou salye w tou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. M swete Bondye ap gade nou, Bondye ap kouvri nou anba gras li, paske si nou ta konstate konbyen moun ki soti ki pa rantre, konbyen moun, amèn wi, ki al lopital ki pa gen chans tounen lakay yo ankò, se nan mòg y ale, ou konprann, gen k ale nan tonb tou dwat, ou konprann, gen k al nan prizon, ou konprann, sa vle di ke nou menm ke bagay sa yo pa rive nou, se pa bon nou pi bon pase jan de moun sa yo. Men se yon favè ke Kris la li menm li fè nou. M sonje m te fè yon videyo nan lòt chanèl la, ki se lè Pilat t ap kraze, t ap mas, t ap mal, m te kab di, t ap fè san koule, k ap t ap tchwe moun. Ou konprann? Sa vle di ke Jezi Kris te di, moun sa yo ke wè Pilat t ap tchwe a, se pa bon yo pi bon pase nou, men s on gras, s on favè ke Kris la li menm li fè nou pou nou kapab la. Se sa k fè nou renmen w nan Jezi Kris. Kontinye abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa. E pa neglije pataje l tou, pa neglije ban nou like la, konsa Bondye li menm la kontinye beni w. Alò si tout fwa ou renmen travay la, m panse tout sa ke m sot di w la, w ap fè yo. E Bondye p ap manke pa ouvè syèl la pou l lage gras ou an abondans. Èske w la? Se sa k fè, Bib la di, moun ki kwè a, se li menm ki va delivre. Menm lè w pa ta kwè, men m konseye w, kwè nan Bondye. Kwè nan Bondye, e sa ou wè ki enposib pou ou a, li ka fè l vin posib. Tout sa ou wè k difisil pou ou, ou wè w gad agoch, ou gad adwat, ou pa wè anyen, men devan Letènèl dèzame, tout bagay solid. Sèlman ou bezwen mete lafwa w nan Bondye. N ap vini avèk ansèyman yo e konsèy yo tou, m panse k ap bon pou ou. Ret sou chanèl la epi abòne mete l sou tout, chak videyo ke nou lage w ap jwenn yo. Rete ansanm avèk lapè Bondye, ke Bondye beni w.